Clément, mwen nan premyè ane enfòmatik a SFST, ki se San Francisco School of Technology. Mwen se yon atache Bann Pistach Kreyòl. Non sèlman mwen se yon atache Bann Pistach Kreyòl, mwen se responsab stòk pou Jeremi. Bann Pistach Kreyòl, jan w kapab konstate la, se yon pistach. Nou kreye l nan bi, nou gen manba ladan l, nou jèn yo, jan y ap achte tankou pwodui pou yo gen andirans seksyèl. Nou menm nou vini avèk Bann Pistach Kreyòl pou ede yo jere andirans seksyèl yo. Nou mete pistach lan, nou mete sèl, nou griye l menm jan avèk pistach, men nou mete jenjanm, nou mete kanèl, tout sa ladan. Nou te konn mete safran ladan l tou avan. Gen kliyan k renmen safran, gen ki pa renmen l, nou vin kanpe sou li, nou pa met safran. Men li gen kanèl, jenjanm ladan l, sèl, epi nou mete bwa kochon ladan l. Moun ki te pran inisyativ sa a se PDG Alexandre Bellefleur. Bann Pistach Kreyòl fèt 7 mas 2019, epi 7 mas 2021 la, sot fè n 2 zan depi nou t ap fè l, nou t ap fete 2 zan 7 mas. Jan m te di w talè a, nou fè rechèch tankou lè w manje pistach lan, li bay andirans, epi nou mete lòt pwodui ladan l tou. Pa tankou pwodui chimik, jan de bagay sa yo, nou mete pwodui natirèl ladan l. Nan de twa zan k ap vin la, nou menm nan staff lan, nou wè Bann Pistach Kreyòl tankou yon antrepriz ki ap founi nenpòt 80 pousan makèt ann Ayiti pou Bann Pistach Kreyòl. Yo konsome l anpil. Tankou nan makèt yo, si n ap bay 25 oubyen 50, yo p ap vrèman konsome l. Epi li nan lekòl yo, nan inivèsite yo, tankou nan lekòl m ap vann nan, nan lekòl mwen ye a tou m vann, tou sa. E pistach lan li menm, nou gen wonm, nou gen manba tou ladan l. Tankou aktyèlman la, nou gen manba nan makèt Kayofab, nou gen manba epi nou gen pistach nan po tou, nou gen gwo po, nou gen ti bokal piti yo tou. M ap bay de rezon. Premyèman, se ke Bann Pistach Kreyòl, nou kreye l menm. Non sèlman nou kreye l pou sa, e nou jwenn plizyè moun k ap di n ke Bann Pistach Kreyòl li bay dwa. E mwen menm s on, m ka di m s on temwanyaj tou. Vivan. Wi. Paske m eseye l, mennaj mwen, li eseye l, li wè l bay bann, tout sa. E dezyèmman, non sèlman pistach pa n nan li bay bann, li ede moun nan jere strès li. Paske mwen menm m konn chita lakay mwen, m santi m strese, m pran pistach lan, m ap manje l, m rilaks, m santi m byen. Sa se de rezon pou fè yon moun chwazi Bann Pistach Kreyòl ke tout lòt pwodui yo. Paske nou menm, nou bay bon rezilta, non sèlman nou bay bann, nou ede yo jere strès yo tou. Nou gen kont Facebook, ki se Bann Pistach Kreyòl, Bann Pistach Kreyòl, nou gen kont Facebook. E nou gen nimewo PDG a ki se 44 50 38 25, epi nimewo pa m tou ki se 49 13 35 56. Nimewo PDG a se 44 50 38 25, epi nimewo pa m se 49 13 35 56. Nou kapab kontakte mwen e n ap fòme nou. Konsèy mwen gen pou tout jèn yo, depi n gon ide nan tèt nou, depi n ka reve l, se ke n ka reyalize l tou. E lavi a kòman l ye, se jis oze. Depi n oze n ap franchi. Kèlkeswa sa n gen nan tèt nou an, mete l an aksyon. Epi n ap gade n ap wè se tankou anyen, li pa t anyen. Fokis epi fè sa n ap fè a, n ap wè l reyalize. Menm lè nou pè echèk lan la, fòk nou kòmanse pou n di wi n ap pran echèk, men lè n pran echèk lan, n ap jis releve ankò epi n avanse. Paske n ap toujou jwenn echèk. Men pa kite echèk lan fè w fè bak e de fè w avanse.